Men kòman ou kapab al vote pou HV Production nan konkou Les Talents Production an. Ou prale sou YouTube, w ap ekri HV Production, w ap antre nan Le Destin de l'amour très bientôt 63 oubyen nan menm videyo sa w ap gade a la. La nou deja antre nan très bientôt 63. W ap ale la nan ti kazye sa la, ti flèch ki bay pa anba a. W ap ale nan deskripsyon an. Epi la, w ap jwenn link lan. Sa se link pou al vote pou HV Production nan konkou Les Talents Production an. W ap peze sou link lan. La, nou deja antre sou chanèl YouTube Les Talents Production an. Pou vote pou HV Production, w ap gade tout videyo a, w ap like, w ap abòne avèk chanèl la epi w ap fè yon kòmantè. San w pa fè yonn nan bagay sa yo, vòt ou an p ap valide. Se la m pral wè si nou renmen tout travay HJV ap fè yo, si nou fè m chanpyon nan konkou sa. E si nou fè m chanpyon nan konkou sa, nan kado ke nou ap bay desanm yo, konkou kado yo ap plis ogmante a lèd de chanpyon ke n ap fè m chanpyon nan konkou a. M konte sou nou, mèsi davans, babay. Tchaw! Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Mezanmi, oh, ou pa ka fè sa, oh. Oh, mon Dieu! Oh, shit! Oh, shit! Oh! Mouri, mouri. Mouri, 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 woy, gason m, m ap leve gason m. Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare. Kite vòlè. Ban m chans la, ban m chans la, ban m chans la non gason. Ay, m santi pit la ap voye nan vant mwen fè m mal. Grangou m grangou a wi. Ann ale mon cheri, n ap achte manje. Ann ale. Oh, cheri gade moun y ap bat la. M p ap pase la non. Ann ale cheri. Non, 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 m p ap pase la men yon moun y ap bat la m p ap pase. Y ap bat moun cheri. Non, m pa konn ki moun yo, m p ap pase la non. Ou pa konn kisa moun nan fè cheri. Men non. Ann ale cheri. Bon men y ap bat moun nan atè pa konn si e pa kèk. N ap fè kòmsi nou pa wè cheri, n ap pase tou dwat, nou pa nan kont avèk pèsòn. Men si yo wè bous la nan men m yo ka kouri vin sou mwen m p ap la. Yo pa ka vin pran. Ann ale cheri. Oh, pa fè sa cheri. Le destin de l'amour. Wi cheri, m santi m cho, ban m yon ti rad la sou mwen. Yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin. Ah! Oh, oh! Woy, pa fò wi cheri. Gason, papa, Mouri, mouri. Ban m chans la non, gason. Ban m chans la. Ban m chans la non. Mezanmi, se pa de kou m pran la. Ok, pa gen danje. Plis se 100 goud men. M ap ba w 500 goud pou bay lavi. M pa ka kanpe. Aïcha, m pa ka. Aïcha, ou wè nan mizè m ye, Aïcha. Aïcha, lè m di w, lè m di w mouri. Aïcha, e pa ti kou. E pa de kou non. E pa de kou vakabon bon. Vakabon pa gen pitye. Aïcha, tout bagay sa se ou menm ki lage m nan sitiyasyon sa. Menm kanpe m pa ka kanpe. Si e pa t mari m ki fè m pase la, papa, m pa dakò ka pran kou atè a non. Mari w se Merens? Wi, Merens. Hello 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 guys kòman nou ye pou moun ki pa konnen non pam se Junior Mèziyis mwen akonpanye avèk yon bèl joli demwazèl ki se. Bonswa tout moun, non pam se Angelica Demasy Jean Aïcha. Ok nou akonpanye ankò avèk yon lòt yon pi gwo potray gason ki se. Eskize m wi oh Apa nap fè reyinyon sou dom la andidan kay la m pa janm konnen. Ou mèt fè ti chita paske gen moun kap gade w. Men m pa wè moun. Kiyès kap gade m konsa? Menm si w pa wè yo yap gade w la. Ou kapab salye moun yo. Ah men sali tout moun. Kòm m pa wè yo sali tout moun. E pou tout moun kap tande non pa m nou konnen se Lèlè e yo rekonèt mwen sou anpil non tou. Pase yo konnen se mwen menm ki reprezante papa Aïcha. E Aïcha se pitit mwen ke m renmen anpil. Avèk akonpanye lòt la m pa ka pale a. Yeah, e fòk mwen di nou byen granmoun sa, e se li menm ki ban m plis pwoblèm e nan fèyton Le Destin de l'amour. Mwen te anonse nou ke Le Destin de l'amour nimewo 63 pa t ap disponib sou chanèl HV Production an, kote ke li t ap disponib sou chanèl Les Talents Production. Feyton an deja lage, map ret tann tout moun sou chanèl Les Talents Production pou n ay like, ay kòmante, ay abòne avèk chanèl la, ay pataje l, fòk mwen di nou byen sa gen plis view, plis kòmantè, plis like se li kap genyen. M konte sou nou, se nan kontèks sa mwen tounen fè ti bout videyo sa jis pou n ale sou chanèl Les Talents Production al kontinye bay HV love la. HV renmen nou menm jan nou renmen HV tou avèk Oh. Sa vle di se konkou, se respò n ap fè andidan kay la? Yeah, sa se konkou a. Fòk mwen di nou byen ke Ton Lèlè patisipe nan konkou a avèk IJC Production. Bay moun yo plis detay. E pou plis enfòmasyon, nou kapab kontakte IJC Production, kote ke n ap jwenn yon bèl feyton ki rele Aprann Soufri. Epi n ap jwenn anpil ti kichòy sou li tou, an atandan. Epi m ap di nou m renmen nou, e menm jan tou nou renmen m tou, m ap di nou Mèsi avèk nou tout, m pral ba nou yon ti goute nan sak pral fèt la pou nou an al sipòte m nan Les Talents Production. Anben c'est tout. Ok, ann ale, ann ret tann ti goute a, sa se ti goute a nan bay la. Baww avèk IJC Production. N ap di tèt nou pa dwat. Apa tifi a santi pou l manke n dega. Se tèt ou ki pa dwat, ou pa ka di tèt nou pa dwat. Mezanmi epa se nan moun fou m te pran la. Apa tifi a di nou fou. Oh. Ah men, ay fout kalote tifi a ban mwen. Ah wi, fout li ankò. Ay fout li ankò. Fout li ankò. Se moun pou yo te. Fout li ankò. Ay fout li ankò. Ay fout li ankò. M pap deplase si w pa peye. M pa gen, m pa gen kòb nan men m matant. M pa gen kòb. Poukisa w oblije ap fè bri avè m nan lari a? M pa gen kòb, m pa gen. Kòm m pa vle w derespekte m twòp, on bagay on moun ban m achte, m ap ba w kòb la pou pa men, men. Pran 1000 goud ou a pou ka banm monnen paske m wè son frekan w ye depi w wè m nan lari pou pa derespekte m ankò. Si m pa ta epi lè m pa ofri m vye malpwòpte w yo. Gade m gen 2 ti mesye la banm al ba chanje kòb ou a banm ba chanje kòb la kote m ta pral avè kòb. Ti cheri fè sa fè 2 pou mwen silvouplè. Fè sa fè 2 pou mwen. M ap ba w kòb ou m ap ba w kòb ou pou mwen lè w wè m nan lari lè w wè m nan lari si w ap ka fè frekan avè m. Ou pa ka frekan konsa. Frekan twòp. Ou pa Sa yon lòt ladan ankò. Frekan twòp. Ou pa ka frekan twòp. W ap di m konsa bagay. Oh! Men ti mesye yo pran kòb la yo koupe wi. Se 2 wi. Bat nan bat. Mezanmi. Ayayay. Nou deja wè ti goute a m sot ba nou an. M santi nou kontan de sa k t ap fèt la. A men mwen menm se youn tou ki patisipe nan aktivite Les Talents Production ap fè a, sa k rele konkou a. M pa konnen byen. A men mwen menm m santi m se youn nan meyè yo tou kanmenm k ap genyen. M pa konnen si AJV Production ap genyen. Men JC Production ap genyen. L ap genyen. L ap genyen kanmenm. Ok. A men al sipòte nou, kapab di yo. Yeah, bon, pliske JC Production avèk Don Lèlè granmoun nan di l ap genyen, al sipòte l e tit li ki se Se mwen ki lakoz yon ti bout videyo funny kote ke ka bay fè nou ri bon nou deja sot wè yon ti goute. M swete nou tout al sipòte IJC Production avèk Se mwen ki lakoz epi HV Production Le Destin de l'amour nimewo 63 nan konkou sa ki sa k ap fèt sou chanèl Les Talents Production avèk Marvens Official. Baw nou te pran yon break na nou tounen an granmoun sou ou kote ke nou vin anonse tout fan nou yo kote ke HV gen anpil sipriz anpil kado lap ban nou e jou kap 23 desanm avèk 29 desanm. Fòk mwen di nou byen nap fè yon live sou paj Facebook HV Production an kote ke na pral poze tout fanatik nou yo kesyon sou Le Destin de l'amour an le 23 depi w reponn li ou gen prim ou gen minit e nap tann nou le 29 ankò kote ke na poze nou kesyon sou le kadejak jis pou m ka ban nou doub prim. Fòk mwen di nou byen sak fè HV pase nan fason sa e paske HV pa gen mwayen ase de mwayen pou li ta bay tout fan li yo se nan kontèks sa nou fè live la kote ke na bay poze nou ti kesyon depi w jwenn li ou se vrè fanatik HV Production ou gen minit ou gen kado se nan kontèks sa map di tout moun al retounen gade feyton Le Destin de l'amour an jis pou kapab patisipe nan prim HV Production ap bay yo fòk mwen di nou byen tout atis yo ap la Ton Lèlè. M ap la. Epi la bèl Aïcha ap la. Aïcha, e kisa w pote pou moun yo? Kisa ou prevwa di moun yo? Kisa ou swete moun yo pou moun yo ta ret tann jou sa k ap le 23 desanm avèk le 29 desanm? Kisa w ta swete pou moun yo ret tann? Kisa w pral pote pou moun yo? Kòman moun yo pral jwenn ou? Ann ale, ann bay moun yo. Ann ba yo plis detay, mwen menm deja di yo Tonton Nwèl, se kado n ap bay, se lajwa. Sa vle di nou deja konnen nan mwa sa nou ye a la, sa se mwa Tonton Nwèl. Anben Tonton Nwèl la, Aïcha tou. A bon, ou konnen m pa ka di mo yo byen pitit mwen. Se ou pou korije m. Ann ale, Aïcha, kisa w ap di? Enben ok, sa m ap di tout moun, m ap tann nou anba live lan, m ap la, vin poze m kesyon, sa nou ta renmen konnen de mwen menm. M ap tann nou tout vin pran kado. Yeah, se sa, nou deja tande aktris la di ke nou kapab vin poze l kesyon, nou kapab ekri nan kòmantè yo sa nou vle de atis la, kesyon nou vle, tout sa nou ta renmen konnen de atis la, atis la ap prè pou l reponn nou jou sa k ap 23 desanm. Mwen konte sou nou tout, m ap tann nou tout an jou sa ki se 23 epi 29 desanm, vin defoule nou, vin enjoy nou avèk HG Production. Fòk mwen di nou lè a se 9 è pou 11 è di swa. Ok. N ap tann tout moun. Fè yon ti resto pèl pou mwen tanpri.